Bon, m pa konn kòman m te ka di l, èske se pa moun yo, kòman m te ka rele sa? M pa wè mo, m pa jwenn mo m te ka defini l. Èske pa moun nan li twò kwè nan tèt li, li gon valè? Paske pa bliye, moun nan Ayiti, lè talè, lè moun nan Ayiti, li gen moun k ap sèvi avè l, li gen moun k ap ouvè baryè pou li. Donk, lè l vin la, donk, li vini pa nan eleman, li pa wè anyen, li pa wè anyen pou li. Li wè ke, bon, gen anpil moun Ayiti, malgre jan nou te ka defini siksè pa nou, moun yo di yo ka pran yo, yo ka pran w travay avè w. Pran w pou travay avè w an Ayiti. Mwen m pa vle antre nan yon rivalite ki pa menm fè sans. Si w se yon nèg ki ap byen mennen konsa, w ap kite Ayiti, kite Ayiti yon 20, yon 50 mil dola, lè w vin isi ou ka kenbe menm tren de vi ou te gen Ayiti a e ankò mye menm. Majorite moun, e se sa ki enpòtan pou n konnen, majorite nan nou kite Ayiti se paske nou dos au mur. Se pa de chwa natirèl. Nous sommes contraints de le faire, nou fè l. Ok? Donk, lè w vini an, w ap panse paske w te gen yon sèvant. Ey, malerezman, men dènyèman la, il y a quelques semaines, depi lapli tonbe Ayiti, menm lè w te gen yon machin ki te koute 100 000 dola, depi lè lapli ba w an Ayiti, si w rive lakay ou, fò w selebre.